Pou pwodiksyon li ye. Yeah, baby. Mezanmi pa bliye abòne avèk chanèl ki se Black D production an gen anpil nouvo bagay kap vini pa bliye abòne pataje pou plis enfo nap jwenn anpil bèl bagay nou pap regrèt mèsi. Tankou jan nou wèl la ki se reyalite nan sendomeng nou gen yon lòt pi bèl pwojè kap vini toujou ret branche sou chanèl Black D production an abòne pataje pou plis ka di paske ret branche sou paj la abòne pataje fè yon zanmiw abòne mèsi guys. Ou wè sa tou? M pa rayi tou non. Ou jwenn yon nèg k ap di w ay manmi ou bèl ou sexy, se bèl ti romans, ou ta dwe ap mache avèk yon moun. Obliga? Si w te. Chèche m pral chèche la. Woy, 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 woy. Sa k gen menm frè m? Sa w fè? Ey, jan m di w la baz. Vini men! Yo pa di misye lè l ap antre nan. Vini lakay li a. Tan konnen nou te gentan planifye tout bagay. Vini men w te ka ban m yon ti. Monchè, e pa nou de vòlè k ap pale konn. Si misye manje kòb e pa mwen ki manje frè m. Avèk lakay ou yo pa menm. Kounya m di fòk mwen lobligatwa, ou konnen tout sa m ap fè, m mete w prezan ladan. Se ou menm ki pral di m. Sa m fè la menm? Mwen renmen nèg la epi m pran nèg la m ap bay yon lòt moun. Antouka, lè manzè vini n ap konn kijan n ap jere sa. Kèt. Plizyè fwa m kwaze a manzè la. Jodi a l pa ka pa pase, sitou jodi vandredi. E wikenn li ka pran wout lòt bò an la. Kèt tou. Chak fwa m mache m toujou kwaze ansanm avèk mesye sa. Èske e devè n devè? M ta tounen wi. Bon, kòm e pati m ap pati, ban m kontinye sou wout mwen. Mi wi. Ou fè kòmsi w pa wè si m chita la. Men sa k pase? Yo pa toujou di w manje w pa renmen. Oh, dat m baw randevou la kounya w rive? M te sòti. Kijan nou? Kòman w ye? Mwen anfòm. Ah, mwen byen. Kòman jou yo te ye pou ou? Ah, tout bagay trè byen, gras a Dye. M te di w pou vin la, pou m te ka pale ansanm avè w. Pou manje w pa renmen toujou leve nan jaden w? Men e pa konsa ou pètibe m twòp. Vin fon ti chita. Vini. Ou mèt vini, ou mèt vini. Vini. Jodi a nou pa sou zen. M pa sou fè byen ansanm avè w. An palan, felisitasyon. Mèsi. Ou oblije ap soti pou bèl konsa? M pa kwè lè w ap soti w ap jwenn ou jwenn yon nèg k ap di w ay manmi ou bèl pou soti. Se bèl ti romans ou ta dwe ap mache avèk yon moun. Obliga? Si w te akonpanye ou pa panse m pa t ap ka rele w? Adye, akonpanye pou m akonpanye pou m oblije sòti oubyen? Wi bon, pa fòseman pou akonpanye men mwen menm depi m gentan konnen jodi an wikenn ou pa t ap pa pase bò isi an. Poukisa w pètibe m konsa? Ou pa wè sa k ap fè sa? Non. Ki kote w pral la? M ap soti, m granmoun. Konsa w oblije reponn? Wi. Ou p ap janm kite britalite w non. Se ou menm ki manman m oubyen se ou menm ki papa m? Ki fè chak fwa m ap soti, m kwaze avè w, ou toujou ap detounen m sou wout mwen. Poukisa? Bon, m sonje m te di w sa deja. Objektif mwen menm nan vi m. Kòman w te jere bras afè patnè ki t ap vin ak ou la menm? Monchè, misye poko janm di m anyen non papa. Misye poko janm sou okenn mouvman menm. Li poko janm di w anyen menn? Non, misye poko tcheke. Misye genlè pa sou sa menm. Men te kwè li te al depoze kòb la menm? Misye pa di m anyen menm. Menm tcheke misye pa tcheke m papa. M pa wè w pran repons misye. Paske m byen di w la ti fanm nan prèske rive isi. Men, èske se lakay ou l ap desann oubyen ke èske se lakay mwen? Paske m te plis vle mete l lakay ou. M te ka plis alèz. Men jan m panse l la, l genlè p ap ka konsa paske ou konnen lè moun nan lakay li avèk lakay ou yo pa menm. Kounya m di fòk mwen lobligatwa, ou konnen tout sa m ap fè. M mete w prezan ladan. Se ou menm ki pral di m kisa w panse avèk sa w wè m di w la. Ebyen ok dakò pitit mwen. M pap gen pwoblèm pou ti dam nan rantre, men li pap ka lakay mwen paske gen bagay li pap ka fè lakay mwen an. Se lakay paw pou mete l paske madanm ou li ye. Wi, m konnen madanm mwen li ye. Kounya patnè k ap vin ansanm avèk li a, kounya l di. Sa vin koz nan istwa a li pa youn ke ou menm. Men ou pap janm ka konprann lè m kanpe w sou wout. Poukisa? Poukisa w pa fè yon reziyasyon pou m pa anmède w ankò? Silvouplè mesye, ban m tèt mwen tande, ou pètibe m twòp. M pap gen pwoblèm ak sa tou non paske m konn kote m vle ale e m konn kote m soti. M te kontan paske w te ret tande m la. Men ke chak ou jwenn mwen se yon sèl bagay li ye. Ou pa santi w yon ti jan nwi lè w ap fè yon moun malonèt konsa, lè w rive devan w pa reflechi. Ou wè sa w ap di m yo pa enterese m. M konn si w pa wè se yo t ap di m mal nan byen tande mesye. Konsa w fè l Miyou? Wi. Kèt mesye! Dat m depoze kòb sa pou vòlè yo, pou ansasen yo, pou nèg yo. Al kote l. Kounya m pral kote l, m pral kote l lakay li a. Pou m ka konn kisa l fè ak sa l pa fè, èske l gentan rive oubyen si l poko rive. Ou konprann se sa mwen menm m ap tann la. M pral lakay li a, m pral pale ansanm avè l. M pap gen pwoblèm non. Ou chèche wè ansanm avè patnè an, epi ou ka di l sa pap tonbe. Se kote l m prale la. E sa k fè m te rele w pou m te ka di w sa, paske tout sa m ap fè fòk mwen di w sa. Kounya m pral kote l. Nenpòt sa l di m nan, m ap fè w konnen. Enben oke dakò pitit mwen. Kòm e sòti nou t ap sòti, n ap kontinye wout la ansanm. Pa gen pwoblèm non. Yo, pou nèg yo, pou Miyou ap fè tout stil sa, bon m rele misye. Se fwa sa m pap ka, m pap ka pran sa nan men ti ga. Ah, manzè fè m deside atò wi menn. Oh, konsa menm on bòs manke m menn. Yo bòs la. Ah monchè, ou bezwen se sou ou pou m pase ray m gen pou m pase a, bon m pa pran gason vrèman. Men Miyou sot pase la fon derespektan menn si w te nan espas kote w te ka jwenn manzè nan kote l fèk soti la kote nan ba li gèlè prale paske jan m wè l abiye a frè m se konsa non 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 pa di m sa m te depoze kòb mwen deja depi m bay premye anbousman m sipoze jwenn sèvis wè manzè jou m jwenn li m pa konnen m ap met wòch m ap met pwa sa pa tann a men pa gen pwoblèm mennen l ban mwen m ale tande men. M te chita yon kote la, m deplase, epi tout bagay sou kontwòl nan men w frè m. Pa gen pwoblèm bòs. Humm. Kòman sa basketball? Monchè jan m di w la baz. Vini menn! Yo pa di misye nan lapòt yo non. Vini menn! Misye gen movè prensip menn nèg la pa konn. Misye e lè monchè monchè monchè. Sa k gen papa? Bòs mwen, m pa vin pale anpil avè w la. Wè talè a la manzè sot fon derespektan menn. Epi rans ou fè m li pa bay pou janm fè m ankò. Ou wè mwen menm m pa pè nèg k ap kenbe zam. Paske se sa m fè sèlman. M bon fè travay mwen se sa. E paske m pa t vle vizaj mwen parèt. Mwen voye dèyè la, yon premye yon dezyèm fwa baz. Nan li la baz m ka fè anpil mò baz. Wi a men, a manti non nèg yo kouman renmen fanm moun. Nou konnen isi Sendomeng ou konn kòman reyalite a ye. Wi, fò fè anpil pridan avèk fanm nan men. Voye dèyè fanm ou, epi nèg la pa wè lòt fanm pou yo wè se li menm. Dayè ou konn bay yo, m ap jere may mwen menm m gentan konnen kiyès m ye deja. Zafè m voye l dèyè li. Non, ebyen ok. Son bèl etann li ye tou frè. Non, epi pa gen cho men, depi w wè fanm nan bay men. Ya men. Fò w prezante m li tou men. M ap prezante w li bon e zanmi m ou ye monchè. Wi monchè. Dayè ou konn bay yo deja. M ap kontan. Kaka manzè di m menn, depi lotou m depanse 30 mil dola m mete l pou ou kòb wap boule wap pase kaka sou nèg menn ou pa gen dwa fè m resto fè m nan menm menm non bòs mwen. M pa pase kaka sou ou non frè. E e e non non. M pa pase kaka sou ou. Wap tann tann tann. Kite pale baz, kite pale m bay kòb mwen deja. Kòman, ki kòb ou bay? 30 mil dola m depoze e manzè fè wè baz. Wè pwoblèm nan? M pa pase kaka sou ou. Tande m. Ban m fon misyon, lajan w depoze, Men fò nou mwen menm m ap jere misyon. Kèt. W ap jere misyon epi fanm nan dat sa l poko nan menm toujou. Jere sa kanmenm men. La, jan bagay yo ye la menm. Monchè, malgre lavi a di pou mwen menm, ou konnen m p ap travay men m ap oblije. Bagay deja vini menm, dèyè m pral dèyè l. Dayè, ou konnen sa. Monchè, bagay la ye la, m wè se pou n ap vin anba la, m avèk yon gwo. Apa l ap vin a yon ledi, wi. Monchè, n ap boure moun avèk sa. Ah bon? Vòlè ak manje kòb mwen. Mwen pa pè non, mwen menm. E pa nou de, e pa nou de vòlè ak mwen. Si misye manje kòb, e pa mwen menm ki manje l, frè m. Tande, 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 tande. M pa ka travay pou granmèsi la, frè m. Ok, m pa travay pou granmèsi la, frè m. Ban m ranpli yon misyon pou li, frè m. Ban m ranpli yon misyon pou li. Bòs, patwon m. E a yon patwon m ap travay, papa. Fò w poze, menn. Patwon m poko ban mwen okenn sijè pou m ka rive sou ou. M poko rive sou ou. Patwon poko ba w okenn sijè. Kounye a sa w sot di m la menm? Sa w sot di m la, misye poko janm di w anyen toujou, pa vre? Non men gen anpil bagay fò w konprann, m pa ka annik. Misye poko janm di w anyen, pa vre? Kounye a la, se tandis kòb mwen deyò, pa vre? Tandis kòb mwen deyò, pa vre? Mwen l ap vin a youn la, ti ledi sa pa mal menm non. Piga e fanm nan sa non nèg. L ap swiv byen. Pako gen madanm mesye. Bonswa. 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 Kòman nou ye la mesye? Nou anfòm wi. Kòman nou ye, nou anfòm? Ah nou la ou konnen. N ap pran move nouvèl ou konn bay yo. Ebyen di m sa k pase a la non. Sa k pase menm? Men fanm nan mennen pou ou wi. Oh konsa menm? Wi. Adje tèt chaje. Konsa menm ou mennen fi a mwen la? Ah non, se a konsa w ta fè l bon. Ou pa rele m, ou pa. Remèt mwen kòb mwen jan m te ba ou la. Remèt mwen kòb mwen deyò, pa vre menm? Remèt mwen kòb mwen jan m te ba ou la. Remèt mwen kòb mwen deyò, pa vre? Dèyè kòb ou. M pa bezwen l ankò, dja m ap jere sa, ou konn reyalite Sendomeng, se fanm nan lò vin ofri l kòb. M bliye sa e pa te gwo pwoblèm. Mesye, n ap ban m kòb wi. M ap vide bal sou nou wi mesye. N ap ban m kòb. N ap remèt mwen kòb mwen. Paske m pa ka travay pou granmèsi, m di nou sa ankò menm. Poze, M di nou sa deja. Poze patwon, desann kòlè w, desann kòlè w. Se ou k vin dèyè yon travay nan men m. Dayè m ap ba w sèvis ou. Non, m pa bezwen sèvis ankò, kòb mwen. Bon, monchè, fò m di w sa, tout bagay fini. Dayè ou pa bezwen sèvis ankò, ebyen tout bagay fini. Woy! Oswa w dakò oubyen w pa dakò. M pa bezwen sèvis ankò, ban m kòb mwen, m ap ofri fanm nan kòb la pito. Wè mesye, kote m ap di w sa, m deja cho, pinga nou mete m cho pi rèd ke sa. Kòman w deja cho? Kòman sa? M kite madanm mwen dèyè, m pa ka rive lakay li. Kòman sa? Ban m kòb, kale m kòb mwen bòs la. Kale m kòb mwen. Non, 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 tann, kite m pale. Bon, ou te gentan konnen, nou te gentan planifye tout bagay. M te konnen m t ap vini, men w te ka ban m yon ti bri pou m fè m konnen, pou m te ka mete m sou men m plis. Ou konprann sa m vle di w la, paske ou konn bagay yo kòman yo ye. Si w pa t jwenn mwen la, petèt se nan pil tèt chaje la wi pou w te jwenn mwen la, ou konnen m pa gen tan. Ebyen, men fanm nan m mennen ba ou la. Tèt chaje. Tann mwen, kite m pale. Ou wè si nou p ap remèt mwen kòb la? M ap tiye nou toulède. M ap, Sa w di frè m? Wi, m ap tiye nou toulède. Ey! Mwen pa gen pwoblèm, se pou lajan sa m mèt mwen. Mwen menm se pou lajan sa m mèt mwen. Mwen wè kaka nou kòmanse fè, wè nou kòmanse ap tire sou tèt nou. Ey, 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 Kòmanse fè tenten. Ou tande men misye ap tire kaka ba li, m ap tiye nou toulède a zam mwen. Nou mèt fè mezi tenten n ap fè. Nan mennen ba ou la. Tèt chaje, bagay yo anpil la wi. Kounye a la, sa n ap fè? M pa konnen. Balon nan pye w kounya m mennen fanm nan ba ou. Ebyen ba nou ap pran fanm nan. Pa gen pwoblèm, n a prale ebyen. E kounye a la ou menm, m a pral avè l. E sa menm. Medam yo fòm ou pou. Ebyen, pa gen pwoblèm cheri. Ale avè l non frè m. N a prale. Ale non. Mèsi, mèsi anpil cheri. N ap pale tande. Ki moun? Ki moun? Sa m ap fè konsa, sa m ap fè konsa. Ou t al vòlè kòb mwen, ou t al kase kay kòb mwen, kòm m wè misye pran pòz pi michonn, m ap tiye nou toulède. M wè la m pa nan pli pale avè m non. Sou kòb mwen, sou kòb mwen n ap tiye m non. Men mesye nou mèt tiye m menm wi, nou mèt tiye m. W a remèt mwen kòb. Oh, sa vle di la, ou gen kè, ou pran ti lezanj sa la, ou pran l ou bay vye granmoun sa la al avè l, epi men kote m tranpe. Tande byen frè m, men li ki te depanse kòb li te voye. Ki bagay kòb m ap pale an menm, men fò w wè moun nan tou wi mezanmi, èske ok, ban m di w yon bagay, èske w panse ti fanm sa pral rete avèk misye? M pa konnen, balon nan pye manzè, jan m wè manzè ap gade w la, manzè sanble byen renmen w tou. Ou wè sa tou? M pa rayi l tou non. M pa rayi l tou non men. Ah men antouka ou mal fè epi w te di konsa. Ti ledi m pote ba ou, men m pa te ka yo men men. Ou remèt mwen kòb mwen. W ap remèt mwen kòb mwen, w ap remèt mwen. Nou tou lè de. Mwen avè w n ap ale. N ap ale? Wi, n ap ale. M ale. N ap ale. Ou pa gen pwoblèm. Mwen avè w n ap ale. Wè, fanm sa, gade, m pa bezwen fanm ankò. Ban m kòb mwen pou m al dèyè fanm nan. Si se pou kòb sa, nou anfas. M gentan di nou sa, mesye, mwen wè pou kòb sa, m mèt touye nou grenn pa grenn. Ke m mande moun, ou wè m pran Bondye sèvi m temwen. Sa ou wè jan l pran. Sa vle di mwen la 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 e pa avèk kè m non. E li te depanse kòb li voye chache wi. Li ok pa gen pwoblèm mwen m pap ka rete twòp bon. M ap panse sou sa men antouka sa w ap fè a l pa bon m ale. Kisa misye dim nan? Sa misye dim konsa voye dèyè fanm nan nan men yon vye nèg mwen lagel misye genlè fou eeyy m sezi bagay sa e janm wè manzè ap gade misye la manzè genlè renmen misye bon bagay sa gon tèt chaje ladan. Kèt mesye, misye ap pale de tiye pou fanm nan. Kèt sa m ta dwe fè pou m ta rekipere fanm sa? Ou kwè misye ap dakò m al lakay li souvan? Bondye k konnen. E m wè fanm nan jan l ap gade m nan, m wè l byen enterese de mwen. E zanmi misye a menm li tou wè fanm nan e mwen lè yon ti jèn fanm konsa li pral rete a misye. E misye ap tiye moun, l ap tiye moun. Menm djakèt la m santi k kòmanse twò lou pou mwen, m oblije retire l, m siye figi m. Paske m santi m pa gen san sou mwen ankò, m santi tout venn mwen trasaye, tout sa k sou kò m, tout lou, m pa ka pote yo. Men, m pral lakay misye pi souvan. Zafè m mouri, reyalite nan Sendomeng nan se sa l ye, mouri pou yon fanm sa pa anyen. Ou wè m pran Bondye sèvi m temwen. M ap touye nou grenn pa grenn. Pou kòb sa m mèt mouri papa. Yo, epi pou kòb sa m mèt mouri. Yo menm. Kot kòb mwen an menm, pa vre? Poze, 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 poze.